Prezidan Repiblik lan, Ekselans Jovenel Moïse, ki te gen bò kote li Premye Minis Joseph Jouthe, Premyè Dam nan Martine Moïse, Minis Travo Piblik lan Joasséus Nader, ak plizyè lòt gwo otorite anndan Leta, lanse samdi 5 septanm lan travay pou ranfòse rezo elektrik metwopolitèn nan k ap soti nan lokalite Bwa Nèf pou rive nan komin Leyogàn. Travay sa yo ki antre nan vizyon chèf leta a pou mete kouran 24 sou 24 nan peyi a avan fen manda li, se fwi yon kokennchenn patenarya ak peyi Taiwan. Se plis pase 157 milyon dola ki pral depanse pou reyalize gwo pwojè sa ki dwe ede peyi a monte sou ray pwogrè ak devlòpman pi vit. Lansman konstriksyon premye pati rezo elektrik metwopolitèn nan avèk travay konstriksyon sou estasyon elektrik Bisantnè a ki fèt an prezans anbasadè Taiwan nan, yon pa anplis pou wete pitit peyi an, sitou moun k ap viv andeyò yo, nan fè nwa. Yon lòt fwa ankò, Prezidan Jovenel Moïse di l prè pou l travay pou l retire peyi an nan mizè ak soudevlòpman. Pou kouran soti Bwa Nèf rive Leyogàn, 3 lòt sou estasyon pral konstwi nan Site Solèy, nan Titanyen ak nan Akayè. Men pou kouran an ka ateri nèt, fòk rezo a kapab sipòte gwo tansyon k ap pase sou li. Se pou sa, 9 lòt sou estasyon pral reyabilite, ladan yo gen sou estasyon Vare, Matisan ak Kwadèboukè. Seremoni sa a, se te okazyon tou pou chèf leta pote presizyon sou pri megawat kouran ki pa dwe depase 8 santim, nan lide pou tout moun, menm sa ki pi pòv yo, kapab jwenn aksè ak kouran 24 sou 24 la pou fonksyone e devlope biznis. Men gras ak gwo pwojè sa a, prezidan deside pote kouran devan pòt chak grenn fanmi. Pou sa, depatman ki te pi neglije yo pral jwenn rezo elektrik pa yo pou devlòpman kapab tounen reyalite. Depatman Grandans ki te pi neglije nan koze kouran, Sidès, Nip ak kèk vil tankou Ansafolè, Bèdwèn, Chardonnière, Benè, Gran Gozye.